pwoblèm. Nou fèk kare gen pwoblèm. You the fuck the time you step feel away. Good afternoon, everybody. Good afternoon. Mi kontan wè moun Douya aprèmidi an. And I know this country. Li wè jan moun ap viv Ayiti. Bad country. Jan pou twalèt se nan randevou pou ye. Yes. If you don't know, Jan n ap viv la. It's bad. N ap viv trè mal. It's workly. E sèl Ayiti ki konsa. It workly, workly for days. Moun ap dòmi ka moun li sou randevou toutan. And after, Lè w ap dòmi ka moun. You don't see. A 53 ans, wè, fatra minwi. 53 ans. Fatra. Yes. Just wanna know this country. Nou gen pil bagay pou n pale de Ayiti. The fucking shit. Fatra kenbe Ayisyen nan gòj. Yes. My country is bad. Nou pa konprann anyen. You don't say. Ayisyen pa ple menm watè ankò. These people is bad. Daprè Jenèz 3 vèsè 13, lè w fin watè pi gò, depi w gade l ou peche. Twalèt, sa rele labou de lò. Shut the fuck up. And no, you say these people is it bad. Gen pil bagay ki fè n motive pou n pale de Ayiti aprèmidi an. Is a trouble. Nou gen pil pwoblèm. The trouble traveling. Nou gen twòp moun ki nan fèm kay. Traveling in the country. On sèl chanm kay, sis moun anndan l. Oh. Lè youn pete l kouvri lòt la. Yeah, drive, drive. Nou konprann peyi a. Nou gen pwoblèm. Nou fèk kare gen pwoblèm. Pla, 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 pla. And next. Ayiti. This country. Sa n ap fè avè w? Is not shut the fuck up. Se sèl peyi moun toujou ap benyen nan bokit nan galon. Aye. Peyi a. I just wanna crying for Se ti manje k fè n pa viv lontan yo n manje. Crying for the people. Lè w manje dyasos w viv 20 an. The police are Lè w bwè bouyon w viv 40 an. It's not trouble, trouble. Lè w manje pate w viv 15 jou. I just wanna know. Lè w manje fritay w viv 3 semèn. Yes. Yes, sir. Mister B. Lè w manje chiko w viv 1 segonn. Nou gen pwoblèm. Mister B. Let me tell you something. Gen pil bagay pou n pale de peyi a, aprèmidi an. You see, fight, fight trying in English. Nou se sèl peyi nan rele aba nan manifestasyon nou tout meyè bitè. It's manifestation, oh, fuck. Yeah. Fuck that shit. Nou se sèl peyi, manifestasyon se li ki fòs nou pou sa avè nou, avè nou goumen. Nou nan pran anplwa. You say go avuzol, avuzol you. Avan m Channmas, pou manifestasyon mwen kan dan, mwen pou 6 dola. Militè yo sèvi m. Ah, you make me don't feel good. Son mòd de vi li ye kanmenm de Ayiti. Don't feel good for the trouble. Nou gen pil bagay pou n pale toujou aprèmidi an. And after, you say my mom see me, oh, hey, she, Ti boujwa rele Nelly Stanley Georges, pa malere a rele Antoine Boucan. Gérard, Andris, Reno, Boucan, Jesibon, Boulpik. Yo, drive no, drive no, just, you don't have a money, you don't have a thing, you have a girl, you don't have a weapon, you Ameriken an di nou boujwa gen 3 timoun l abite nan gwo vilaj, malere a gen 13 nan fèm kay. Nan monte Channmas pral bèl, el bliye 2 nan lòt kay la. Li bliye 2 nan monte vye chodyè, li bliye 2. Pwoblèm. Bravo. Drive low. I don't say my country, your fucking country. Nou panse douya fon ti pake rakèt, rakèt pa gen watè menm. Bravo. Mister Blagger. Yes, sir. I just wanna tell you. Nou konprann sa w di a. This policy here. Gen anpil lavi nan Ayiti. Is a weapon, the gun. Pa rantre nan politik blan. You shot. Ou ka shot nan politik. Because it's the background. Fò w konprann reyalite peyi a. Nou gen pwoblèm? Fèk kare gen pwoblèm. Je pense que ce pays ce soir a autant de problèmes là-dedans. Haïti de moi, je pense que ce pays pour moi doit prier souvent. Peyi a pa mizè, men dwa. You pray, you pray for this. M konprann sa de, sa l di de peyi a. You pray for your mom. Nou konprann peyi a. For your sister. Mizè n ap pase. For your fucking mom and too. Pwoblèm ko dwe machann manje. Oh, he's in trouble. Gran nèg la travay, kòb la l mete labank, pa malere a l peye dèt avè l. Ayiti malad. Pwoblèm. Ayiti malad. Pwoblèm. Soup n ap dòm atè. Pwoblèm. Anndan nou ya. Pwoblèm. Manje pa fasil kounya. Pwoblèm. Yon nèg ak yon bwat nan men l. Pwoblèm. Si w pale de Brezil, ou pran lanmè l tou. Pwoblèm. Trouble. Drive, no, I don't say. Nou konprann mizè Ayiti. I don't care about. Nou konprann jan nou ankè. I don't punctuation. Fò nou priye pou jan kay yo fèt la. For the fence low. Nan edikasyon nou fèb anpil. For the bungalow. M te lekòl, m te nan mwayen 2. I am the same. Pwofesè k ap asire kou mwen, l ap pran leson lakay li. Aye. Sa touche m tou. Sa se yon pwoblèm. Aye. Aye. Touche m. N ap ban m leson. L ap pran leson li menm. Li kontan wè moun Douya sanble l ki sèke l aprè midi a. Go by yourself. Li renmen nou ak tout kè l tou. Just say. Li prè pou l ap sèvi nou talè konsa. Just introduce me. Chak moun sèt marinad. Thank you, thank you so much. Byen fresko. I love you. E sa kòm lò. I love you. Nou gen pwoblèm! Tèt kare gen pwoblèm!